hello guys, kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi a nou kapab wè se Rose Cuisine ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo pou nou. Ebyen ti videyo jodi a nou kapab wè kisa m pote pou nou, nou wè afè m fin ranje la. Se yon ti ze m ap prepare, pral montre nou mwen menm kijan ke m fè ze pa m. Ou ka fè l nan fason pa w, but mwen menm depi si m ap fè yon ze tankou pou m fè yon sandwich, m kapab fè ze a tou senp, tankou m fè yon ze blan pou m fè sandwich. Men depi se ze m ap fè pou manje ak bannann, avè yon viv, se konsa ke m fè l, nou wè ze m la. Ok. Epi nou wè sa se tout afè m ki fin rache. La m gen piman dou wouj, vè, nou gen zonyon, m gen seleri, m gen tomat ki rache ladan l. Epi sa se yon ti epis, pa bliye m fè bon jan epis pou vann. Ok, m fè bon jan epis pou vann. Gade kijan epis mwen sanble. Ok, m pa met dlo ladan, wè epis lan. Ou wè m panche l, ou wè l pa chavire, nou wè l. Malgre m panche l, nou wè kijan li sanble, men ok. Mene. Wè, se avè lwil oliv ke m blende l, sèlman avèk bè, ok, meni. Sa se sitwon, sa se yon piman, sa se yon magi, m p ap mete tout, m ap mete yon ti kal. Paske m pral mete aransò ladan. Sa vle di m p ap menm mete sèl ladan. Ok, sa se aransò, m renmen met ti aransò. M pa pile aransò a, se paske m bezwen pou m file aransò a, ok. M pa pile l fen, mwen rache l ti piti. Nou wè l la, m fin lave aransò, m te mete l tranpe. M jete dlo, apre sa m pase ti sitwon, nou wè l la. So, ann ale ansanm, gade kijan m ap prepare ze a, gade kijan ze a pwal sòti, mes amours. Bannann mwen deja fin kuit, ok? M kuit bannann nan deja, ok? Sa se bannann nan ki fin kuit la, guys. Nou wè l, se avè tout po m bouyi bannann nan, guys. Ok, mes amours, la nou kapab wè m gentan fin kase kantite ze m ap fè a. Kounye a, kisa w ap gen pou fè? Fòk ou retire ti bagay blanch sa yo, nou wè l. Nou wè l, guys, fòk ou retire l, se li k fè ze a santi di, wè. Fòk ou retire l, wè l. Mwen lage l la, wè. Ok. So, fòk nou toujou retire, ok. Ok, mes amours, so, wè ze m nan, mwen fin bat ze a, guys, ok. Mwen fin bat ze nou. Kounye a nou pwal gade ansanm kisa m pwal fè, guys. Ok, mes amours. Nou kapab wè la, nou wè m mete aransò a fri, ok. Aransò a gentan ap fri, wè. Epi l santi bon. Li santi bon, nou konnen jan aransò bon deja, guys. Nou wè, m kite aransò m byen fri, sèk. Wè, li gentan ap chanje koulè. Sa vle di li byen fri. Epi, next, kisa nou pral mete? Nou pral mete bagay yo nou wè m te rache a. Ok, mes amours? Yes, guys. Yes, guys. Sa se bagay yo m te rache a. Sa se ze pou nou manje avè bannann. Ze pou nou manje a bannann, se konsa m fè l. Mwen men zonyon. Se konsa ke m fè l, mes amours. Sa se pou manje avèk bannann. Sa m te gen dwa tou fè yon ti sòs konsa. Annik met ti dlo, met ti bè, met ti piman. Epi nou manje bannann nan. Mwen ka pa t menm bezwen mete ze. Sa nou wè, guys. Bagay sa yo m prepare yo tou lè m ap fè bon jan pate. M prepare aransò m pou m fè pate. Se menm bagay sa yo m mete ladan. M ap montre nou trè byento kisa m fè, paske m gen yon ti bagay m fè la, guys. Chak samdi, kote ke m fè lanbi. M poko mete l sou chanèl lan pou nou, but m ap vini avè l. Nou konnen li twòp pou mwen, gen de lè, lè m ap prepare bagay yo vrèman pou m filme. M konnen m gen yon tan devan m pou m gentan prepare, pou m gentan fini. Petèt m a kòmanse pi bonè epi m a kapab rekòde pou nou, pou m montre nou sa m fè chak samdi. M fè lambi avè bon jan pate aransò, bon jan pate byen fen, se fonn nan bouch pate yo ye. M fè yo lè samdi avèk bannann peze, avèk kabrit. Bon jan pikliz, guys. Ok. M fè pate aransò, m fè pate poulè. Ok, mes amours. So, ou menm k ap gade videyo sa, si w tande esplikasyon pate a, samdi, pa bliye hook me up. Chèche m, inbox mwen. Si w ap chèche m nan Facebook, ou pral inbox mwen nan Rose Valmera. Si w ap chèche m nan Instagram osi, w ap pral chèche m nan Rose Valmera, Rose Darline Valmera. Ok. Ou pral chèche m nan TikTok osi, ou pral chèche m nan Rose Valmer, Rose Darline 003. Se konsa, guys, ok. Epi m gen yon fan page sou Facebook lan, guys. Pa bliye ban mwen love ladan. Fan page lan ki se Rose Cuisine. Se fan page sa m ap grandi nan Facebook la, guys. Ou menm ki se zanmi m, ki se fanmi m, sipòte m nan fason ke ou kapab. Se ban m love la nan sa m ap fè a. Si ou renmen sa m ap fè a, se sèl fason pou ankouraje m. Kontinye gade videyo pou mwen, guys. Pataje l, lè m lage l, ou menm si ou se zanmi m, ou se fanmi m, si ou enterese, ou wè sa m fè a bon, li rive sou ou, lage l nan stati WhatsApp ou, lage l nenpòt kote, guys, yon lòt pwochen a wè l, la vin swiv nou, la fè pati de Rose Cuisine Family, ok, mes amours? Ok, guys, kounye a la, n ap met ze a, ok? Wè la, met ze a. Ok. So, se konsa mwen fè l. M ap kite l fè yon ti bèye la, apre sa, pou nou kapab vire l. Ok, mes amours. Gade ti aran yo. Mwen renmen aransò anpil, anpil, anpil. M pa gen manje prefere timoun. M pa gen manje prefere. Ok, m pa gen manje prefere. Depi w se manje, mwen renmen w, but mwen renmen aransò, pa bliye nou konnen ti sòs aransò Ayiti, ti bannann fig Ayiti, ti sòs aransò avèk lam Ayiti. Ok, mes amours. So, kounye a la, m pral pase kiyè ladan. So, m ap pase kiyè ladan, guys. Sa pa byen jan l ye. Timoun, se yon ze ki gou. Koupe dwèt wi, guys. Se yon ze ki gou. Wa gou pa w, men se pa pase ze sa, guys. Se yon ze ki koupe dwèt, guys. Ok, guys, so, kontinye sipòte m, mes amours, kontinye pataje pou mwen, kontinye kòmante, guys. Pa bliye nenpòt kòmantè ou fè li avantaj pou nou, menm si ou pale negatif, menm si ou pale pozitif, m panse ke li bon pou nou, paske lavi an se sa. Se pozitif, negatif, se sa bagay lan ye. Ok? So, nenpòt sa w fè, ou gen dwa pa fè yon bagay byen, w ap ankouraje m, w ap di m ke chanje tèl bagay. M pa kwè se yon mal w ap fè nou. Se yon sipò w ap pote pou nou kanmenm sou chanèl lan. Ok, mes amours, kounye a la m ap vire l. M ap chanje yo bò. Ok. Ou menm k ap fè l, si w vle ze a gen koulè. Mwen, m konn mete pat tomat dèfwa, m konn fè l gen koulè. Men ou fè l nenpòt jan, pat tomat la, se pa li k ap bay gou, li sèlman ap chanje koulè a. Lòt koulè a, trè bèl, trè dekore. Paske li gen bon ti pwavon ladan. Plizyè koulè, li gen ti tomat tou. M panse l bon, guys. So, m ap kite l fè ti lè li pran ti koulè pa anba, kòm m fenk vire lòt bò yo. Ok, mes amours. Ok, guys. Men pwodui final la, ok, men ze a, guys. Manje a pare, nou pral manje ansanm. Let's go eat, guys. Ok, m pral fè ji pou nou an atandan, nou menm nou mèt kòmanse manje. M pral fè ji a pou nou, guys. I love you guys so much. Thank you for watching, thank you for support me, ok. Mwen renmen nou, m ap kontinye travay pou nou, kontinye sipòte m nan fason ke nou kapab, nan gade videyo m yo, nan pataje pou mwen, nan kòmante pou mwen, nan subscribe ak chanèl lan, voye yon zanmi w, voye yon fanmi w, abòne ak chanèl la pou mwen. Si w renmen l, pataje l, mete l nan stati WhatsApp ou, mete l nan stati Facebook ou. Se sèl fason pou kapab sipòte m, pou yon lòt moun kapab wè, pou chanèl la grandi. Pa bliye, se pa la n ap rete, nou vle ale pi wo. I love you guys so much. M ap kite videyo a la. M p ap fè l twò long. N ap rewè ankò nan yon pwochen videyo, ok? Ze a bon timoun, li gou, ok? I love you guys so much. Bye!